Bonjou, bonjou, bonjou tout zanmi mwen yo. Videyo sa m ap fè la, se pou yon valè zanmi m ki ap ekri m, sa k prive m, blablabla. M gen nan gwoup mwen an, m gen yon gwoup 100 abòne ke yo mete m ladan. Pa 100 abòne, 1000 abòne ou 10 000 abòne, una cosa así, bon m pa fin twò sonje. M kwè se yon choz kòmsa. E gen anpil moun k ap ekri m, y ap di m, m gade videyo la, lè yo fin gade videyo m yo, yo di m yo abòne, yo like, yo peze ti klòch lan pou yo toujou jwenn tout videyo ke m lage. Gen moun k ap di m, ki ekri m prive, y ap di m, Shell, moun sa m wè, èske se ou menm ki Shella, èske ou menm ki sesi, ou menm ki sela? M di yo wi, se mwen menm. Yo di m yo pa fin twò abitye ak vizaj la paske yo gade plizyè videyo, vizaj la diferan. M gen yon bagay nan mwen ki ka idantifye nou, se bout nen sa. Paske, lè yon moun wè yon moun, gen yon bagay ki ka idantifye w ladan pou wè sa ou te wè avèk sa, èske se menm moun nan. Men, wi, tout videyo n ap gade yo, moun k ap pale, k ap chante, dèfwa k ap danse, se mwen. Se mwen li ye, m pa konnen. Gen nan videyo yo, nou ka wè vizaj lan pi fre, gen vizaj la pi ize, kòmsi se yon bagay ki itilize anpil, des choses comme ça. M panse nou ka wè l konsa. Men wi, wi, moun nou konn ap gade a, se mwen, se Shella, Jean Joseph, fanmi pa w la, zanmi pa w la. M fè ti videyo sa pou m di nou wi, moun nou konn ap gade a, se mwen menm, ok? Epi, m gen yon valè moun nan 100 000 ou 10 000 abòne a, m pa sonje konbyen abòne li ye a, ki prive m, yo di m yo abòne m, ki pa abòne m. Bon, se pa deranje mwen, depi yon moun prive m, m abòne w, m toujou fè sa. M toujou abòne a moun nan, m fè tout bagay mwen jèm, m fè tout sa m sipoze fè yo, paske se 3, se etap pa etap, se 3 bagay ou sipoze fè, mwen m fè tout. Ok? Epi, se konsa. Fòk mwen di nou, m pa bliye di nou sa. Mezanmi, silvouplè, pwoteje tèt nou plis, paske de jour en jour, se monte chif ka monte nan tout peyi. Ozetazini menm se pa pale. Men kòm isit la Kanada, mwen m ap di sa. Yo te pran prekosyon, yo di ke tout moun ret lakay yo. Pouvi ke pandan nou anndan, nou nan konfinman, se konsa chif la toujou kontinye ap monte. Mwen m di sa, pandan se tan travay vin ouvri, m di gon seri bagay ki ouvri. Men m di bon, lè nou te anndan kay, m wè kòman bagay la te ye, de jou an jou, ka yo monte sou monte. Se kounye a si nou vin retounen pran lari, e repran travay, kòman sa pral ye? Mwen menm, mwen vrèman strese, strese, strese. Malgre maladi sa, li vrèman stresan, men mwen, m strese anpil. M ap di bon, mezanmi, kòman moun ka evite pou pa pran maladi a? Wi, yo di lave men, lave men sèt. Mwen m lave men, m pote mask, m pran 2 mèt de distans mwen, m pwoteje tèt mwen. Men gon grenn bagay m toujou ap di, kòm mwen, mwen m gon fanmi, m di ke fòk mwen pwoteje tèt mwen plis lè m nan lari. Ou menm tou ki lakay ou, fè menm bagay la, pwoteje tèt ou plis. Paske, ou gen dwa fè tout sa w kapab pou pa pran maladi kowona. Epi, ou pran l. Paske gen anpil moun, gen anpil moun ki sòti, ou gen dwa sòti, epi ou gen fanmi w ki rete lakay, fanmi w pa malad, men pouvi ke ou menm ou malad. Epi, ou pran maladi, ou pote bay fanmi w, yon egzanp ke, mwen m gen pou m sòti la, m pral sòti. Si ke m sòti nan lari an, m fè enpridan, mwen atrape kowonaviris, m ap pote l lakay mwen tou dwat. Ok, menm lòske m ta pran anpil prekosyon, depi m gentan pran l, m panse, paske maladi kowona, li son fwotman, son maladi ou pran nan lè a, paske ou pa t menm bezwen fwote a moun nan, moun nan te pale avè w, li pa t menm bezwen fwote avè w, ou gentan pran l. Imajine w, se maladi ki pi stresan k vin nan mond lan, mwen menm daprè sa ke mwen menm, mwen wè, paske, li vrè, li. Dèfwa m pa wè, an en mo m pa wè kisa, m pa jwenn anyen pou m di de maladi sa, kòman moun dwe pran l. Lè yon moun t ap gade VIH sida, ou te gen dwa renmen avèk yon patenè, nou bo, nou antre an relasyon. Ou pa enfekte. Si moun nan pwoteje tèt li, ou gen dwa te antre an relasyon ak moun sa. Moun nan enfekte ou pa enfekte ou menm. Sa depan de prekosyon ou te pran, ou te gen dwa te fè yon seri de bagay epi. Men kowonaviris lan, se yon maladi, pa gen anyen, anyen, anyen ou ka fè si ke ou avèk yon moun ki gen pou pa gen. Zewo. Mwen, M tèlman strese, m tèlman panse mwen m pa wè kisa ke m ka ni di ni fè. Bon, si e pou fè m pa ka fè anyen, kisa m ka fè? Sèlman, pwoteje tèt mwen, lave men nou, mete mask, rete lakay nou. Dèfwa ou pa ka rete lakay ou vre, hein. Si w bezwen yon bagay, fò w sòti, fò w al achte l, blablabla. Ou konprann? Men, ou oblije pridan. Ou oblije pridan, ou pa ka pa pridan, fò w pridan. Fò w pridan paske maladi kowona sa, mwen li ban m tèt fè mal. M ka di sa, jodi an ka fè, jodi an fè m 3 jou mwen yon tèt fè mal ki pa janm pase, m gen senti fè mal, tout sa. Malgre mennaj mwen konn ap di m konsa, yo di depi gen senti fè mal, yo di men sentom kowona gen, m di non, m pa gen kowona, se pa kowona. De jou an jou, yo di w yo ogmante, men ki sentom ou ka, yo di si senti w fè w mal, ou gen kowona, li vini kòmsa tou, sentom yo, ou konprann. Ah, an en mo, m pa wè kisa m dwe di, kisa m dwe fè, men sèl sa m ka konseye nou, se lave men nou. Jan m te di l lan okòmansman, lè m fèk kòmanse a, moun nou konn ap gade nan videyo yo, e se mwen menm Sheila, ok? Se Sheila, sa se Sheila. Ok, sa se la ke m ap viv avèk fanmi mwen isi an. Se sa. Moun nou konn ap gade a, mezanmi, menm lè nou wè l kraze, l pa kraze, se Sheila, ok? Zanmi pa nou an, fanmi nou an. Se kòmsa. Bon, antouka la, m pral sòti la pou m ale fè kèlke choz, epi se konsa. M pral byen pridan nan lari an pou m pa trape viris la, paske viris la, li vrèman frekan, mezanmi. A tout moun ki konn ap di èske se mwen, yo, se mwen Sheila. Ok? Bye.